li twò gwo pou soulye nou, pa pran yo. Paske moun sa yo pral rele nou mawozo, yo pral rele nou gwo soulye, yo pral rele nou tout vye non. Paske se itilize y ap itilize nou. E pandan ke ou menm w ap bati, w ap grandi, ou te ka itilize sa w gen an la ou avèk yon lòt moun, nou grandi ansanm. W al pran yon moun Ayiti ki p ap fè yon merd pou ou, epi kounye a la, lè w al pran moun nan pou moun nan antre sou ou tou ansent, oubyen moun nan antre sou ou l al jwenn nèg li, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Kounye a la, ou pral koute kolè, ou pral tiye moun sa la, kounye a ou pral nan prizon pou lavi. Non, pa pran fanm Ayiti lè nou fin antre Etazini. Oubyen antre nan lòt peyi, pa pran yo, kite yo la. Pa pran ni gason yo tou. Non, nou konn sa k pase. Ya, nou konn sa k vin rive. Se pa fòt mesye yo non dèfwa. Se fòt medam ki isit yo. Fòt medam ki isit yo, yo kanpe sou yon bit. Olye pou yo ta met tèt yo ansanm avèk yon nèg kòmsi pou yo ta fè vi yo, yo kanpe dan di kòmsi yo ta vle kòmsi yo pou kontwole relasyon e yo gason an. So kounye a, mesye yo, woy, kite m fini, kite m fini, kite m fini, pa m nan pa gen poz, kite m fini. So kounye a, mesye yo kounye a ki bezwen yon vi, mesye yo bezwen yon vi stab, yo pa bezwen yon vi pou yo kòmsi pou yo nan chyen a chat, pou yo nan batay. Y al chèche yon moun, paske konnen dèfwa medam yo lè yo Ayiti, yo toujou mete yo, yo tankou moun ki vle viv. Yo pi bon, yo pi bon, yo pi konpreyansif, yo pi soumiz. Ya, sa vin rann nèg la, kounye a sa vin rann nèg la li menm, li wè li menm se nan lanfè li ye isit avèk medam, avèk chòche isi yo. Kounye a la pou yo menm, yo panse se yon inosan. Pa pwoche bouch ou avèk chòche isi yo. Pa bliye m se youn nan chòche isi yo. A dyab isit yo. Ok? Lè w ap pale, kontwole bouch ou lè w ap pale. Pa vin rele chòche isi yo pandan w anba live rèn sa la. Paske mwen menm m ap foure dwèt mwen nan de grenn je w, m retire li, m fè l soti nan gwo pèl don w yo. Pou m ka bay yon lòt moun pale non. Pa gen anyen w pral di la ankò misye. So kounye a, nèg la li menm ki di bon, mwen m nan yon litij avèk lougawou isi yo. Call your dad now. Ban m al pran yon ti malerèz m panse k ka fè vi l. Men epoutan, men lontan te genyen vre. So ba yo vin chanje men nèg yo panse ba yo ret menm jan. So kounye a avèk koneksyon entènèt ki vin gen kounye a, tout medam yo kounye a sa. Ti frè ou pale twòp kounye a la. Ou antre nan sijè sa nou t ap di ke nou ap pale lòt bagay. Ou fin mete po w lan kounye a ban m pale tou. Ban m pale tou. Ban m pale tou. Ban m pale tou. Kounye a la lè w fini. M ap pale tou. W ap ban m pale tou. Paske avan m bliye sa m gen pou m di an, pou w ka kontinye. Ou gentan fin bay 3 pwen, ban m bay youn. Ban m bay youn paske se konsa konvo fèt. Ok? Premyèman, premyèman, gason ki rele fanm Etazini chòche, ki rele yo gawou, se gason pa fè anyen serye a vi yo, ki bezwen fanm ki fè a vi yo. Lè w rive nan vi yon fanm ki gentan fè tout sa l genyen pou l fè, je parle. Lè w rive nan vi yon fanm ki gentan fè tout sa l genyen pou l fè, e ou menm ou pa gen yon merde à offrir l, epi tou ou bezwen fè gwo, gwo bibit sou yo, w ap fè gwo nèg sou yo, yes, y ap fè w mete w back nan plas ou. Paske nou pa bezwen yon merde nan ou, nou bezwen lanmou nan ou menm. Fanm Ayiti yo bezwen lajan, yo bezwen rezidans nan men w. Ce qui veut dire y ap ba w lanmou, y ap manje w, y ap ranje w, jis pou ka ba yo sa yo bezwen an. Men nou menm nou gentan gen sa nou bezwen an. Nou gentan legal nan peyi an. Nou gentan gen karyè nou. Nou gentan gen kay nou, gen machin nou, gen tout sa nou bezwen. Sa nou bezwen se yon gason. E lè anpil nan nou, nou antre nan relasyon konsa, nou antre nan relasyon, se fanm nan gason. Se fanm nan k met pantalon. Ce qui veut dire bil kay la vini pou peye fanm nan. Machin nan bezwen netwaye, mwen menm s on fanm, m avèk gason, anpil gason USA m kapab di konsa, menm mari pa m pa janm leve yon fwa pran machin pa m, mennen al nan mekanik pou mwen pou te ranje l. Pa janm pran machin mwen on fwa al mennen nan drive, nan car wash pou yo lave l pou mwen. Se mwen k ap leve kòm on fanm, m ap lave machin mwen, m ap mennen machin mwen al ranje, m ap mennen machin mwen fè tounòf, m ap peye machin mwen, lè m pa gen kòb m ap fè tout sa m gen. Ce qui veut dire que ou panse kounye a la, m pral nan relasyon avèk on moun konsa, ou pa ban m swen ke m bezwen epitou kounye a la m pral kouche avè w lè w vle, m pral fè tout sa w vle, m pral respekte w, m pral trete w tankou on gason pandan que tu ne fais pas ce que les hommes doivent faire. Ou pa pran swen de mwen ki est ta femme. Kòm ou te dekoupe m talè, ou fini? Non, m poko fini. M poko fini. Paske m pa renmen lè nou menm, mwen menm m ap monte nou menm gason ayisyen, pou w ap monte, pou w ap desann fanm ayisyèn. Mwen ka konprann ke w prefere al pran fanm Ayiti. Mwen ka konprann ou prefere al pran fanm Ayiti. Mwen ka konprann ou prefere al pran fanm Sendomeng. Men pa desann fanm k ap viv Etazini yo, paske nou menm nou pase anpil bouchet kote nou ye a deja. Nou pase anpil tenten. Nou pase anpil tenten nan travay, nou pase anpil tenten nan lekòl. Lè nou rive lakay nou, nou vle ke lakay nou sanktyè nou. Ke se kote Bondye ba nou mari nou, lè nou rive, cheri, m pa gen kòb non mon amour. M di ok baby, m pa gen kòb tou non, m gen yon ti pen. Ann achte ti pen an nou toulède n ap manje pen nwa a bè, n ap bwè dlo sikre a, n ap fè l ansanm. Men kou ou rive, ou gentan gen yon ti djòb, w ap touche yon ti kòb, ou pa wè m ankò. Ou pa wè m ankò. Li konn ap dòmi atè avè w. Kote ou pa t menm gen kòb pou te achte kabann. Ou pa t gen kòb pou te met salon nan kay. Ou pa t gen kòb pou te, menm machin ou pa t gen machin, n ap kanpe anba dèyè nou, n ap mache apye. Mache apye wi. Kounye a la toudenkou ou fè kòb, w ap fè kòb, guess what, w ap devine kwa? W ap kouche avèk tout fanm, w ap gwòs tout fanm, w ap pran maladi, kiyès ou pral pote l bay? Madanm nan. Sa vle di ke mwen menm m chita la, m wè tout mizè m fin pase yo, m pral chita avèk yon vagabon ke mwen gentan fin bay tout vi mwen, ou maltrete m, ou derespekte m, kounye a lè fini m pral chita la, m pral aji, je suis une bonne femme, je vais être soumise à mon mari parce que mon mari est bon. Non, vous êtes des connards. Anpil nan nou se sa nou fè, se malpwòpte nou fè, nou maltrete fanm. Lè fanm goumen nou fache. Kounye a m fin pale, ou ka pale. Ok, wi. So kounye a. Ou ap twaze, ou ap twaze, mezanmi. Non, cheri, m pa konn twaze, bebe, se yon mal gason m ye. Ou wè sa tou? Se yon mal gason m ye, bebe. M pa konn twaze, non. Zye mwen vire, zye mwen vire pou m nan tablèt lan. M pa konn twaze, chouchou. Paske je dis ce que je veux dire avec respect. Avèk respè, m di sa m gen pou m di an, epi m fini. Mwen menm se gason m ye, m pa gen rankin nan kè m, m pa gen goumen a pèsòn. Yes, m pa gen kè pou m. Dayè m se yon moun ki renmen bwè tafya, m toujou sou, m toujou kontan. Ou te tou fini? Ou te tou fini? M fini, wi, lè ou kòmanse, wi, w ap di m twaze. So, kounye a, se pa mwen ki te di twaze a, non. Se yon lòt moun ki wè w twaze m. So, kounye a. Your papa doesn't pay my bills. So, kounye a. Your papa doesn't pay my bills. Your papa can call you. You need to answer his phone. But I don't need to answer his phone. No, you tell your papa I ain't got shit to tell him until he sends me some money. Tell your papa I need about $3,000. No, tell him I need money. Go tell him I need money. Okay, you tell your papa he can call you whenever. Yes, he wants to send you money? Oh, baby, I'll give you your bank account. Okay, hold on. I'll give you your bank account right now. Nou mèt pale. Yeah, so, I'll give you your bank account. Pou pa kounye a nèg la, kounye a, k ap chèche. Paske konnen gason, ou te mèt wè gason an te kèlkeswa kalite gason an, nivo gason an, li pa gen yon lòt bagay li bezwen anndan yon fwaye, li bezwen lapè. So, Bullshit! Avèk kalite medam yo, pozisyon yo vin pran kounye a, yo kòmsi yo pran pozisyon gason yo. Kounye a nèg yo ap chache yon ti mwayen, yo ap chache lapè yo. Nou pa pran pozisyon gason, nou ba nou pozisyon gason. Gason bay fanm yo pozisyon gason yo. M te kite w pale. Sa pa fè anyen. So kounye a, m ka ede w mesye, yo rele m byen fò nan telefòn mwen, w ap vin ban m presyon talè. M pa bezwen èd. So, so mesye, èske m ka ede w? Ou pa peye bil mwen, ou rele m byen fò. E pa renmen zen non brother. Mwen menm, m renmen pou m bay verite, m met bagay la kote l ye. E je suis popping. Yeah man. So kounye a, nèg yo al chèche yon ti malerèz yo, yo panse yo ka fè vi yo, lontan e konsa l te ye. So kounye a avèk entènèt, kounye a medam yo vin gen koneksyon, y ap kopye sou medam aletranje yo, rantre, rantre, rantre tou pouri. Ou konprann? Wè, Jaloufwa l fè ti pale, ou konprann, donk, tankou, sijè a mwen m pa t vle depase sou li, paske mwen menm se yon solisyon m bezwen. Non, li pa depase, non, li pa depase, non, brother. Sijè a toujou la. Wi, l ap avanse, ou konnen, e pawòl kòmsi k mennen pawòl, donk, Giyou. Men sa m vle di. Men sa m vle di pa la. Men sa m vle di pa la. Tankou, jan dam nan t ap pale a, li t ap byen pale, ou konprann sa m di w. Pafwa fi an li menm, lè l gen tout bagay yo deja, li jis bezwen lanmou. Men gen nèg la, li menm, se pa sa yo bezwen yo menm. Yo plis la pou eksplwate. Donk, e sa tou, ki konn fè yon, konn gen nèg ki konn gen difikilte e ki nesesite fi an vrèman wi. Men dè ke fi an li menm li vin viktim don lòt ki vin epwize l, li vin dan lanbara di chwa. Pandan gon lòt k ap soufri. Pafwa, lè nèg la li aji konsa, li fè plizyè lòt nèg soufri. Gen anpil fanm Etazini la ki ta renmen gon nèg Ayiti desann anba Ayiti al pran l. Yo gen ki san konsyans. Kan l fin rive Etazini, kan l fin rive Etazini, li fin, li fin, li vole, li kite moun ki pran l la. Ou konn tande yo konn met live, konn mete tèt li sou mute. An men al nan bato m nan. Ou konprann? Bagay la nan bato m nan, m gentan ale, m gentan fin pale sa m t ap di a, m fin di l. Wi, wi, zanmi, m ap kontinye, brother. M ap kontinye, zanmi. M ap pale, wi. Tankou, mwen menm, m kont sa. Mwen menm se gason m ye. Mwen menm, m respekte fi. M pa janm bay fi manti. Kèlkeswa fi m ap pale, m gen madanm, m gen pitit. Yow, nou ka zanmi, ou vle, ou vle, ou pa vle tou, men lavi kontinye. E konsa m ye. M p ap vin nan kont a moun pou moun. That's it. Telefòn mwen, madanm mwen al nan telefòn mwen chak jou. Li poko janm wè yon fanm di m bebe ladan l. M dezòd. Nèg menm jan avè m wi. Se respè youn pou lòt. Donk mwen menm konsa m ye. M pa nan kòmsi vin ap kache pou m ap vin sere nan. Benjamin di l bezwen bon mo. Ti Chela, ou ka kite m pran Benjamin pou yon moman, cheri? Men sa k vin rive. Men sa k vin rive. Ou pral tonbe. Wè jan Jaloufou ap pale a la, l ap byen pale. Paske, wè, fi ki Etazini yo, yo konn gen tout bagay yo. Yo konn gen tout bagay yo vre. Yo jis bezwen yon moun kòmsi ki pou teke yo lanmou, ki pou ba yo lanmou an. Wi, Yon gason ki gen bon kè, ki ka ede yo peye bil tou. Ou konprann sa m di? Paske fi an li menm, Exactement, voilà. Bon, li se ti kò ki fò la. Nou bouke, nou bouke aji tankou gason. Nou gason. Men m gen de pitit, depi a 16 ans, l'âge de 16 ans, m fè de pitit mwen. M leve pitit mwen byen, gras a Dye. Premye pitit mwen gradye kolèj, gen 23 ans kounye a la. Ok? M leve pitit mwen, pa janm ban m pwoblèm ditou. Men dezyèm nan la de menm fason. Bon, wi. M pase mizè nan vi m, ce qui veut dire que, men kounye a la, jodi a m ka di ke tèt mwen m selibatè. Se paske m wè kòmsi moun mwen vle a m poko jwenn li, paske m bouke pote pantalon nan relasyon. M bouke pote pantalon nan relasyon. Ou pran relasyon lakay, menm bagay. Ou pran relasyon long distans, se menm bagay. Nou toujou ap di fanm ayisyèn yo pa bon isi, oubyen, epi tou, nou pa ka konprann ke se pa fanm ayisyèn yo ki pa bon, se nou menm lè nou antre nan relasyon nou avèk fanm ayisyèn yo, nou pa trete yo tankou fanm. Nou trete yo tankou se roommate nou, se de moun ki abite, ki abite, ki koabite ansanm. Sa vle di ke si kay la se 1000 dola, w ap ban m 1000, w ap ban m 500 dola pa w la, mwen menm pou m degaje, w ap di konsa ke, Fayou cheri, mari w pa gen tout kòb la non bebe, m gen yon 500 dola mwa sa la pou m mete sou kab la. Èske ou menm ou va? M di ok wi cheri, men kat mwen al pran kòb la. Ou p ap, yo p ap janm di l. Y ap lonje 500 dola pa m nan ban mwen, y ap lonje 500 dola pa yo a ban mwen, epi tou pou mwen pou m al pran pa m nan pou m al peye l. Yo pa ka di konsa, ban m kòb la cheri, whatever sa w gen an, ban m pran li m al peye l. Jaloufou. Ou konprann? Yo, paske mwen, talè, cheri, paske mwen menm m se yon fanm, menm jan w wè David ap di an, lè m ap viv avèk yon moun, m viv avè w. Kat mwen nan men w, kont mwen nan men w, kòb mwen nan men w. M pa gen pa m, ou pa gen pa w. Byen sèt, n ap ansanm, ou vin jwenn mwen avèk pa m. Ou konprann, l ap pran m di tan pou m ka bati pa nou ansanm. Men se pa yon bagay ki enposib. Non, ou wè la. Ok? Men se ou menm ki pou antre nan relasyon avèk respè pou toi menm. Pou antre kòm un homme. W ap antre tankou yon gason, w ap met pantalon gason sou ou, w ap fè, mwen menm se yon fanm ki tèlman soumiz, gen defwa lè yon gason di m yon bagay, moun toujou ap ri, moun ap di konsa ke, kòman w fè, mwen menm paske m renmen viv, m bezwen viv a mari m, kite mele bouda m avèk sa moun di. M bezwen viv a mari m, men malerezman anpil nan nou, lè fanm nan, yon fanm tankou m vini ba nou dwa gason nan relasyon, nou pa itilize dwa sa yo an favè nou. Ban m yon chans pou m di yon mo. Ok. Ou konn sa, men la, la se yon lòt sijè nou vle ouvè. Premye sijè a, nou bliye l nèt. Nou pase l anba pye yo la. E ou menm, ou te vin sou, mesye, sou pwen sa, mesye. Ou vin sou pwen sa, ou vin di, ou pale de fanm ayisyèn k ap viv aletranje yo, kòmsi nou pa bon. M pa di nou pa bon. Nou pa bon. Trete l kòm pa bon. Alors, c'était mon devoir de, m pa janm di nou pa bon. De défendre les femmes haïtiennes vivant à l'étranger. Otoritè, m ap pale de defo nou gen, m pa di nou pa bon. Nou tout gen defo, pa gen defo, Gladmy. Ou konfonn sa m di a. Gladmy. Tout moun gen defo pa yo vre. Gladmy. Oh, oh. Gladmy. Ou mèt ale, bro. Ou mèt ale, bro. Tu parles comme si tu es parfait. Tu es le meilleur de tout le monde. M ap tande w, bro. Ok, je m'excuse. M ap tande kounye a, je ferme la gueule. E, ann bay Kader eksprime l paske li genlè gon bagay li vle di. Ann ale non, Kader. Faidra, èske m ka di yon mo? Yeah, nou kite pou ou, wi. Nou ba w mosyon, wi. Ok, mesye dam, kòman nou ye? Nou anfòm, wi, brother. Nou pa pi mal. Sa, Dieu, wi. Ok, pa gen pwoblèm, but m salye nou, ok? Yeah, nou salye w tou. Ok, by the way, Fayou ke m salye w, chéri. Bonsoir, monsieur. Ban m di nou yon bagay ke m wè nou retire kò nou nan sijè ke David te vin avè l la. Ok? Donk se sou li ke mwen menm mwen vini. Yeah, n ap retounen ladan l. Ban m di nou yon bagay. Nòmalman ke nou gen kesyon ke nou pa poze David. 1, nou pa mande l si se li ke l rive. De, Li gentan di e pa li menm, li di e pa li menm. Li gentan di e pa li menm. Demande l. Èske mesye a t ap envesti? Ok, pa gen pwoblèm. Tande, ok. Non, ok, pa gen pwoblèm, pa gen. Ekoute, ekoute. Premye bagay la, èske mesye a t ap viv byen a madanm ni ke l te gen Ayiti a, ke li t ap take care l, li t ap okipe l, li t ap ba l tan l? Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, èske se de moun ki te deja ansanm depi Ayiti? Twazyèm bagay la, èske mesye a te konnen kòman dam nan ap viv? Kounye a la, èske pa t gon detachman pandan misye pati lòt bò a, li pa t janm rele dam nan, ni ret sou dam nan, epi britsoukou ke l vin wè se avè dam nan ke li ka viv, epi l deside antre l? Tout, w ap byen pale, tout sa w di yo fè sans. Tout sa w di yo fè sans. Paske m pral di yon bagay. Wi ke fi a gen tò, men kounye a la, èske n konn ki rezon ki fè ke fi a Tande, èske nou konn ki rezon ki fè fi a te arive al pran yon nèg? Èske misye pandan l rive lòt bò a l pa t abandone? Paske majorite nèg yo, lòske yo te gen yon mennaj Ayiti, yo pati bòdè. Yo, m p ap ba w manti, men, so, yo gentan abandone. Sa ka rive nan 2, 3 zan, epi yo wè ke tout moun yo pase kòmsi ke pa bon pou yo, yo wè se moun sa pou yo tounen sou li, pa gen tounen sou li. Men pa bliye ke moun ki Ayiti a bòdè, men, li lan, tande, moun ki Ayiti a bòdè, le plus souvent que, yeah. Bon, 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 motion, kòm ou te gendwa pa t byen sezi sa m te di an, lè m t ap derape ansanm avèk sijè a, m di konsa ke m te pran egzanp lan sou tèt mwen, yon fason pou n te kapab byen konprann li. Tankou mwen menm, m gen madanm mwen, m t ap viv avèk li Ayiti. E koute byen, m t ap viv avèk madanm mwen Ayiti. Paran m vin fè l pou mwen, m kite Ayiti, m kite madanm mwen nan kay la. Pandan m aletranje, m toujou ap okipe madanm mwen bèl e byen nan tout bagay, bèl e byen. Men pandan espas sa, pandan espas sa, ou pa janm al wè l tou, right? Non, bon, m gen de, bon, imajine w, bon, m potko menm gen papye menm. Kòman m pral fè wè l? Mwen, mezanmi, koman moun nan pral fè al wè l lè l pa gen papye? Li ap Non, li di se fil yo fil pou li. Sa k fè m di sa, si se fil yo fil. Yo fil, yo gen dwa mande viza pou li. Oubyen yo gen dwa fè yon jan pou li pou l antre, but li gentan di nou moun nan pa gen papye. Lè l vin gen papye, premye sa l fè se antre l antre fanm nan. Imajine w, si paran m rantre m kounye a, m gen pou m travay pou m rantre madanm mwen, si m rive Ayiti. M ap travay kounye a pou m rantre madanm mwen, ou menm tankou si w aletranje, ou oblije travay pou rantre madanm ou. Ou t ap viv bèl e byen avèk moun nan, w ap okipe madanm ou bèl e byen. Donk kounye a la, ou toujou ap pran swen madanm ou bèl e byen. Pa mete emoji kriye silvouplè anba live la. Alò, pandan apre 2 zan, m vin gen opòtinite m vin fil pou dam sa a. Ok. Lè l rantre vin jwenn mwen avèk 3 mwa gwosès. Nou te toujou gen bèl dyalòg, bèl e byen, n ap okipe bèl e byen, pale nan telefòn, bèl trip. Tout bagay. Alò se ou menm sa te rive? Ok. Non, li pa rive m. Se yon sijè mwen menm m bezwen kòmsi live ou an li menm, m wè ki jan de live li ye. M jis kòmsi bezwen kreye. Ok. Mwen la, la vin gon bagay. Aksyon sa yo rive. La, otomatikman, fi sa pa gen padon pou li. Ok. David, ban m fini pou m ka desann. Si se yon bagay ki ta rive w, depi avan m rantre w, fò ta gentan mete m okouran. Exactement. Ok. Si ou menm a pwòp konsyans ou, konsyans ou ta klè, ou konnen ke ou ansent, sa vle di se yon lòt relasyon ou konnen ou gen. Si m ta pwopoze w sa, fò ta wont pou ta ou ta vin pot tèt ou. Pou ta pran, exactement. Fò ta konnen ke ou gentan gen moun ou anba a. Exactement. Ou p ap antre nan kò m, sa m ap fè a, paske se yon mechanste li ye, se yon abi li ye. M p ap dakò si yon gason fè yon fanm sa. Poukisa m ap dakò pou yon fanm fè yon gason sa? Men Jaloufou ap kriye, mesye. Paske mwen menm, non, li malad. Li malad. Li malad. Li pa kriye fasil. Kè l di. Ya, so kounya. Mwen menm, Avèk gwo pèl don yo. Tankou jan m di sa, tan w renmen yo. Jan m di nou sa, mwen menm kòm sa p ap rive m. Men mwen menm si l t ap rive m, premyè reyaksyon m e nan èpòt la l t ap tou rete. Depi mwen k al dèyè l, m ta wè l nan pozisyon sa. M t ap annik just gade w. 3 mwa pa montre vant ou vrèman vre non. Vant ou pa montre nan 3 mwa non. Sa depan de kò moun nan non. Pa fasil non. W ap pran transfòmasyon. Wè moun ap krache. Depi w fò w ka wè sa. Men si m pa ta gentan wè sa, paske kòm tout moun pa gen menm kò, gen moun nan lè l sou 3 mwa ou gen transfòmasyon ou wè nan tete l, tout bagay, ou konprann? So, si m pa ta wè sa, se pandan l vin gen 4 mwa, 5 mwa, vle di li apèn gen 2 mwa avè m, epi m wè vant li gentan ap moute. Kounye a se lè sa l pral ban m eksplikasyon, a monchè, li t ap pase yon move moman. Li te ka tou akouche. Li te ka tou akouche. Men, jan m di l la, sa p ap rive. Paske m gentan konn kijan bagay yo ye kounya, majorite fwa ou rantre yon fi. Bon, dèfwa, depi avan ou rantre fi a, se de moun w ap okipe. W ap okipe nèg la, w ap okipe fi a, w ap okipe mari l. Dèfwa, e pa menm fi a menm k al dèyè transfè a. Men wi, w ap jwenn sa, wi. Li voye mennaj li dèyè l. Egzakteman. So, bagay yo pa menm jan ankò. Elabore. Kade poko fin pale tou, non? Ou wè li te byen saj la ap tann nou an. Yo, ou mèt pale, Kade. Ou mèt pale, Kade. Moun ki pa pale yo, mute tèt nou, silvouplè. Paske gon bri k ap fèt. Ban m di nou. Tande, tande, ban m di nou yon bagay. Premye bagay la ke tankou jan nou sot di an. David mute tèt ou cheri. Premye bagay la tankou jan ke nou di an, mwen menm misye men sa m t ap fè. Tande, men sa m t ap fè mwen menm misye. M t ap jis kòmsi konsidere ke m fè yon zèv brother. Se yon moun ke mwen te konn itilize. Nou te konn pase tan nou, pase de moman nòmal ansanm, ke m gentan ba l posiblite a brother man, Bondye ap ban m jistis man, lavi kontinye man. So, m t ap jis kite fi a, chèche yon kote ke l ale. Si l pa menm gen posiblite ke m ba l posiblite ke chèche yon kote ke l ale, ke si m pa ka viv avè l. Paske kategorikman m gen dwa p ap ka andire sa ke m wè a, ou konprann sa m vle di w la, men, brother, pa pou rezon ke pou n eseye kòmsi ke mete nan tèt nou, fi a fè sa ki pi mal ke Satan. No, se pa sa ditou, mesye. Ban m di w byen menm. Tankou jan madam nan sot di talè a la, Paida sot di a. Nou nan yon espas, nou nan yon anviwònman, nou te ka chwazi yon malerèz ke nou viv avè l menm. Men yo, pa rapò de fonksyònman nou menm, brother, nou oblije voye kò nou lòt kote. Men e pa le ka pou misye, misye se te madanm ni menm. Men si yon ka konsa prezante, brother, menm, si misye renmen madanm ni tou menm, se toutafè nòmal wi menm, li ka deside asepte ke menm, li adopte timoun nan, li viv a madanm ni, brother. Se yon bagay ki senp. Swa l adopte l, li viv avè l, ou di mwens ke li ba l posiblite pou l al viv yon lòt kote, epi l bliye l. Se sa ke m t ap di, ok? Bon, mwen nan ka sa a, jan w di a, bon, kòm tout nèg pa gen menm kè, jan m di a, kòmsi nou pa t pale jeneral, non. E nou menm nou te pale pou pwòp tèt pa nou, nou menm kòman nou t ap reyaji. Ou te pale jeneral, ou menm ou te pale jeneral, depi w ouvè bouch ou se tout moun ou pale. Bon, dayè mwen m p ap okipe w, m ap pale a mesye yo. So, nan ka pa nou, nou menm nou chak nou di kòman nou t ap konsevwa l, kòman nou t ap reyaji nan ka. Mwen m te tou di mwen menm sa p ap rive m. E gen nèg m konnen k ap rete. Pandan m ap di w sa, m te viv yon bagay bò lakay mwen ki prèske, li prèske menm jan an. Li pa fin menm jan an nèt paske se fi a ki te pati, li retounen ansent vin jwenn misye. Epi sa k pase, dam nan vin gwo vant. E rantre, tounen rantre Ayiti gwo vant. Sa k ta pral ensilte m nan bagay la? Ou wè ki figi di ki gen tit pastè pou kanpe pou di nèg la pou l aksepte pitit sa a kòm pitit li. Paske l marye. Sa a monchè. Bon, ba, konbyen pastè a konn vwayaje, pastè a ki gwòs manmzèl. Monchè m t ap kraze legliz sa a. Ou pa ka di yon moun li te pati, m pa t pati ansanm avè l, li pa t pati tou ansent, pou l retounen, pou oze pou di m konsa, o se marye m marye m pou m aksepte pitit sa a tankou se te pitit mwen. Hell no! Si m ta vle adopte yon timoun, m ap adopte l. Men w pa ka di m madanm mwen te pati, li pa t pati ansent, li retounen tou ansent. Li retounen a pitit sou bra l. Dam nan pa t retounen avè ansent non, li retounen a pitit sou bra l. Sa vle di pandan l pati al fè pitit la pou yon lòt nèg. Epi kounye a pou, bon kounye a si, bon si fi sa te yon moun tèt li te dwat. Gladmy. Zanmi m, ou t ap retounen Ayiti, ou pa t sipoze vin a pitit sa. Gladmy. Zanmi m. Bon m bay opinyon pa m nan, paske m pa vle dòmi pati avè m, paske depi maten m nan lari. Ok. M gentan pral gen 2 zè di maten kote m ye a la. Ok, brother. Bon m elabore. Solisyon m bezwen, Nou poko janm pale pou m jwenn solisyon pa m nan. M ba w solisyon an, mwen menm, m te gentan di w sa, wi. Solisyon an, wi. Se sa w pete fyèl fi an. Ou pa vrèman jwenn yon solisyon, baz. Tande m non, men solisyon pa m nan mwen menm. M ap jwenn li paske e mwen menm, e mwen menm. M ap jwenn pa m nan mwen menm. Anben, sa m di w. Chak nèg k ap jwenn pa yo. Chak nèg, wi. Men nan fas, nan sitiyasyon sa, men m ap jwenn pa m nan mwen menm. Ok. Ou konprann? M ta renmen tande pa w la. E pa pa lòt moun nan m pral fè, e pa m nan m ap fè. Ou konprann? Ok. Mwen menm nan ka sa, men sa m t ap fè. Men opinyon pa m nan, men sa m t ap fè. Fanm nan vin tou ansent, pa gen danje. Li poko konn peyi an, pa gen danje. M ap viv avè l nan kay la, bèl e byen. Bon gason. Pran swen l bèl e byen. Al nan relasyon avè l. Tande non, bo gason. E tande, tande, tande. Jovenel ki vin mouri la, e pa pandan l mouri a l mouri non, li te gentan mouri deja. Ou tande, pa gen anyen k fèt san planifikasyon. Tande. Yeah, man. Wè fanm nan, wè fanm nan, lè l ap twonpe mari l, li planifye. E nou menm gason k aji an tèt cho. Poze son granmoun. Tande sa m ap di an epi aprè wa elabore. Sa e opinyon pa m m ap bay. M t ap pran swen madanm mwen bèl e byen. M al nan relasyon avè l nan kay la bèl e byen. Li fin akouche, m ap pran swen pitit lan bèl e byen. Aprè, wè li, aprè 7 mwa, aprè 7 mwa, m ap di cheri, m pral pase yon ti vakans Ayiti. Nou pral pase vakans Ayiti, granmoun. Epi m desann Ayiti bèl e byen. Paske gen aksyon si w al fè l vit, fi an pa prale paske l pa egare. Fòk ou mete w nan sans li. M gentan konn sa w pral fè. Viv avè li bèl e byen. Ou konprann? Viv avè li bèl e byen. Paske papa timoun nan anba, fòk mennen timoun nan al wè papa l. Wi. Ou pa konprann? Fòk mennen timoun nan al wè papa l. Vagabon. Ou konprann sa m di w? Desann anba a, desann anba avèk li, m al pase vakans. Epi nan vakans lan, li tou ret anba a. Pran tout pyès yo, epi kwap kwap chire. Epi mwen menm fè zèl, m kite li menm ansanm avèk pitit li anba a, avèk papa pitit lan, paske se yon fwaye k fòme, fòk yo viv ansanm. Ou konprann? M dakò avè w. Dayè m gentan fè direktè a, ou konprann? M p ap tiye, m p ap rache, m p ap brile, m p ap sezi. Men mwen, men konnen ki pwoblèm ki genyen an, gen de peyi, piske w marye avèk pitit lan, legalman pitit la gentan pou ou. Pou kiyès? Sa se youn. Pou ou menm. Paske piske ou gentan marye avèk fi an. Pitit la fèt, gen de peyi, pitit la pou ou, legalman. Non. Ah, men, gen de peyi, pitit. Epi, se erè m pa t ap kite pitit la fèt isi ditou. Paske di moman ke pitit la fèt aletranje an, kounye a l gentan gen yon lòt pye. Manmzè ap gen yon lòt pye. Ou konprann sa m ap di w lan la, m p ap kite l jwenn opòtinite a. Ou konnen l gwòs sou 6 mwa. Non, misye gentan di w sa, cheri. Li di w pandan l sou 7 mwa. Sou 3 mwa ou konnen l gwòs lan, sou 6 mwa, 7 mwa, n ap fè vakans vrèman vre. Nou gen dwa al fè vakans. Nou gen dwa pa menm al Ayiti, n al Sendomeng, epi tou m fout lage l Sendomeng, m tou kite l la. Non, m pa nan Sendomeng nan menm. M pa nan Sendomeng nan menm. Ayiti. Paske ou konnen l gen dwa pa fè pye l Ayiti. Men lè w lage l Sendomeng, kounye a kite mele dèyè l, kounye a l pa ka ret Sendomeng paske l pa gen viza Sendomeng. Sitou kounye a y ap mete moun deyò. Non, Pa kite pitit la fèt aletranje ditou. Sa misye di a l fè sans wi. Mwen menm ki se yon nèg ki gen tèlman bagay, men m pa t ap gen pasyans sa, m pa t ap gen tout pasyans sa non boy. Wi, m pa t ap rete. E sa k fè m te di w ke, e sa k fè m te di w nou chak, e sa k fè m te di w nou chak reponn pou tèt nou, paske gade tout sa w di a, se yon bèl bagay li ye, ou gen pasyans epi w t ap just al depoze l san bri san kont. Wi, Presnel. Ou konprann? Presnel, legalman, se ou k marye a fi an, ou antre fi an, pitit, pitit la pou ou. M pa t ap kite pitit la fèt ditou pou m te pran swen l, paske se pa pitit mwen li, m p ap pran swen l. Yeah, m pa t ap gentan rive nan faz sa yo. Ey, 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 bagay misye di a la, e pa vre. Bagay misye di a la, e pa vre. Menm ke pitit la pa pou ou, y ap fòse w okipe l, manti. Bon, e Chili m ye, w ap bay manti. Gen de peyi y ap fè w pran pitit ou, paske se madanm ou li ye. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Se madanm ou li ye, ou marye avèk li. Ekoute, ekoute, poukisa gen tès ADN? Sa n ap di la? Men sa m t ap di tou. Wouch! Bon m di w yon bagay, se pa ADN nan ki konte. Se pa ADN nan ki konte. Ou marye, ou marye. Ok. E si m chwazi divòse? Menm si, E si m chwazi divòse? Non. Menm si w ale pou divòse kounye a la, w konnen w ka rete fi a nan estomak ou, paske fi an li menm li gen dwa separe avè w, divòse avè w. Li toujou mande alimoni. Paske la fanm mechant, gen fanm nan mechant. M t ap vin mechan tou, cheri. Fanm nan gentan mechant, depi Ayiti ou wè l li mechant. Sa vle di vini l vini la jwenn lòt moun k ap pale tenten nan tèt li, kwè m w ap toujou soufri. Men m t ap mechan tou, cheri. Ban m di w, ban m di w, ou wè nèg kòmsi ki okipe pitit ki pa pou mechan, kounye a w pral pran tèt ou nan prizon pou vagabòn, poukwa? E pa vre, lè m di w m t ap mechan, m t ap mechan nan sans ou konn kote m sòti. M t ap bon mechan avè l tou. Wi, m. konnen dyab ou ye. Wi, dyab nou ye pou di. Nou dyab nou ye pou di. Non, pa ranse avè m. Bon. Mwen, m avè w, nou soti, m di w sa deja, m soti anwo, m soti anba. Bon, si w tou akouche pandan 7 mwa sa, sa w ap fè? Mwen, m pa t ap gen tout pasyans sa a fè pou m ret tann li pou m. Mwen, m pa t ap kapab, m pa t ap rete la pou m chita la, m ap gade w avèk pitit w ap grandi anvan vant ou, pitit ou pa pou mwen. Si fi a tou akouche 7 mwa la tou. Enben, fi a li menm, sa w konnen? Bon, l gentan konnen l vin tou ansent. Ou pral di l kounye a ou pral Ayiti avè l tou ansent, li prale? Men sa m di w, e sa fè m di w pa al Ayiti, pa al Ayiti. Nou pral an vakans Sendomeng, nou lwe yon bèl resort. Nan ka sa baz, ok. Ou lwe yon bèl resort pou mwen, ou panse m prale nan resort la avè l? Ou ka lwe resort la, ou fè tout planifikasyon, epi tou lè w rive ou cancel tout bagay. Ban m yon segonn, David. Nan ka sa. Jalou, e fanm ou ye. Ekoute, Vladimir talè. Ban m di w, Jalou, fò pa fè sa machè. Kòmsi la, ou konnen ou vin ansanm avè, ou vin jwenn mwen tou ansent, menm se Sendomeng m t ap di w ale tou ansent, nou pa t ap prale non. Bon jan w ap viv avè m, mon amour, m konnen w p ap gen pwoblèm avè m. Si w ap viv avè m depi konbyen mwa, ou fè 2, 3 mwa avè m, ou rive sou sizyèm mwa, ou pa janm ban m pwoblèm, ou pa janm ban mwen, ou di ok, cheri m padone paske ou m vle. Bondye fè, bon mwen m t ap ba w manti, m t ap di m pa t ka fè pitit, mande Bondye beni m, ki fè w vin avè pitit sa pou mwen paske m pa t ka fè pitit. E m pa t konn kijan pou m te di w. M t ap gen anpil pawòl pou m ta di w, pou m ta fè w mete w alèz, m ba w manje, m pran swen w, tout sa w bezwen, m pa janm plenyen ba ou, m fè w kòmsi m santi w byen, e pitit lan m vle, m vle w. Epi tou m di w ann ale, wè m pa menm di w ann al Ayiti, m di w ann ale Sendomeng. Ou konprann? M rive ki kote ki pre Ayiti, sa vle di ke ou rive kanmenm fò yo pimpe w back Ayiti. Mwen menm. Ou menm, pou jan je w kale la? Ebyen se sa m di w, je m kale, m pa t ap fè l. M pa t ap fè l. Dayè, mwen m pa t ap fè l, m pa t ap fè l paske m se yon moun m di fidelite vrèman enpòtan pou mwen nan relasyon. Yon kon moun ou triche sou mwen. E m ap di w sa, fanm nan vini ansent, vin jwenn jenòm nan, mwen si e sètèn misye te gentan konnen manmzèl ap twonpe l. Anpil fwa lè lestomak nou ap di nou yon bagay, nanm nou ap pale avè konsyans nou ap pale avè nou, nou pa tande, nou toujou panse ke, ah, pa vre, e pa vre. Non, nou bezwen madanm. Nou te gentan konnen fanm nan t ap twonpe n depi anvan l vini. Bon, petèt. Petèt li gen dwa pa t konnen tou. Wi. Li gen dwa pa t konnen. Non, li gen dwa pa t gen prèv. Gen yon diferans ant pa gen prèv. Cheri, w ap konnen kanmenm moun ki avè w l ap twonpe w. Ok, mon amour? Se swa l ap vin pli janti avè w oubyen l ap vin pli brit avè w. Gen yon diferans k ap fèt, gen yon chanjman k ap fèt otomatikman paske se lòm. Non, men pa bliye misye te vin pati. Non, se pa sa n ap di w. Pandan l te vin pati an, ap vin gon diferans pandan pale. Cheri, mwen m s on fanm, mwen pati m kite mennaj mwen Ayiti. Ok? M pati m kite mennaj mwen Ayiti. Mwen retounen Ayiti, nou pale, nou kite. Ok? Nou kite. Men dè ke mwen menm m konnen, m konn tout lè mennaj mwen te fidèl avè m jiskaske l kòmanse pran lòt fanm. Ok, men san se pa moun ki di w. San se pa moun ki di m. Ok. Paske s on moun mwen konnen ke m renmen nan kè m, nan kè m, nan nanm mwen, ke m te renmen moun sa. Lè moun nan chanje, mwen konnen ke l chanje. E pa bliye ke Ayiti s on ti peyi ki piti, w ap toujou jwenn yon jouda kanmenm k ap di w. Bon, men nan ka sa a, Bon, jouda kanmenm k ap di w. E kou yo di l la, l ap di m pa t voye al siveye madanm mwen pou mwen non, mwen menm. Mwen nan ka sa a, mwen sa m ta renmen David, mwen sa m ta renmen mande David, nan ka sa a, lè fi a rantre, kisa l bay kòm eksplikasyon? Ou tande sa, ou tande sa frè a di m la, mezanmi. Se yon sijè li ye, pa mwen sa rive non, chèf la. Je vous en prie. Talè w di son sijè, talè w ap eksplike w di madanm ou, talè. Wi, love monte, love cheri, kòman w ye? E pou n ka byen konprann. Marye, kòman w ye cheri? M la bebe, m ap mouri ak grip sa. Mwen, jis, m t ap renmen konn. Oh, se tout moun wi. M t ap renmen konn. Mwen salye lòt moun yo, kòman nou ye? Oh, we love. Ou gen vrè lanmou vre? Talè m ap pran w wi cheri, m ap pran w talè Christelle. Bon m di w yon bagay, ey, ou wè patnè madanm te antre jwenn li tou ansent lan, ou konn sa l di l? Li di oh l te an pèdisyon. Li an pèdisyon pou 2 zan, pou, bon, mwen, non, li pa an pèdisyon pou 2 zan, non. Li an pèdisyon pou 19 mwa. Enhen, 19 mwa. Li ba w pawòl kanmenm wi. Li, oh, l ap ba w pawòl, Hi Garo, kòman w ye? Pran 19 mwa, li an pèdisyon. Merci beaucoup. Ok, mes amours, m pap rete anpil non, mwen nan travay, fè m kado 2 minit sèlman pou m bay opinyon m pou m desann. Ok chérie. Silvouplè mesye. Degaje konsyans ou mami. Ok. Faïda, m pa byen avè w. Ou konn poukisa? Poukisa? Mwen reyalize antanke fanm nou sipoze, m pa renmen cheating. Mwen pa felisite fidelite. Men mesye yo gen twòp bakòp. Mesye yo pa bezwen nou pou nou bakòp yo ankò. Ou reyalize si se te nèg sa ki te gen, ki te bay fanm gwòs. Mwen menm m ap toujou defann gason, m di sa m ap redi l ankò. Quand il s'agit de défendre l'homme, se sa fè gen anpil gason ki viktim kounye a ki pè pale paske nou toujou panse ke se gason yo ye, yo sesi, yo sela, non. Non, se pa vre, se pa jis. Se pa jis. Depi nan ansyen tan, gason ap fè sa. Gason ap bay konbyen fanm gwòs. Fanm ap fè l tou. Apa e nou vin kont la. Si se te yon gason, nou tout t ap di fanm nan rete wi. Poukisa, poukisa lè se fi, nou tout egis fi, menm fanm kont fi. M pa t ap janm di fi a rete. M pa t ap janm di fi a rete. E dayè m pa kont fanm, mwen kont lenfidelite. Je m'en fiche ki triche ou pa. Se son gason, se son fanm, m ap toujou di moun ki viktim nan pa rete. Se pwen, se tou. M p ap defann gason paske gason mye oubyen gason sesi. Gen anpil gason ki viktim, k ap soufri kounye a la akoz de jan w panse an la, cheri. Wi, men lè n ap fè mechanste yo, nou bliye si nou gen sè, si nou gen kouzin. Gason an fò, yo ka defann tèt yo, e poutan sosyete an gentan jije yo e kondane yo. An nou kanpe la. Ou menm ou gentan jije e kondane. Talè, an nou kanpe la. Nou pa pou ouvri yon lòt sijè. Willove, bay opinyon w sou sa k pase a. Kisa w t ap fè nan ka sa si w te yon gason? First of all, mwen te tande, m pa t tande anpil, anpil, m pa la lontan, men m te tande, mesye an di se yon sijè. So m ap reponn tankou si l te yon sijè. Mwen menm si m te gason, m te nan plas la, m t ap bezwen, e gen yon moun ki poze menm kesyon sa avan mwen kòmanse pale, fòk dam nan ta di m like kisa k te pase. M t ap bezwen konnen si se yon bagay ki te fèt kòmsi on pase oubyen si se yon moun li te genyen kòm mennaj. E mwen menm tou si se yon moun ki nan antouraj mwen, fò manzè ta di m like kisa ki ba li konfidans sa pou l konnen l ka mennen on ansent lakay mwen. That's it. Paske m konnen fanm konnen enfidel. Like gason enfidelite se jwèt li ye pou yo, men fanm konnen sosyete a pa aksepte sa. So pou on fanm konnen li ansent, epi pou l mennen ansent sa lakay li, m t ap renmen konnen kòmsi kisa k dèyè l, ki bwa bannann li gen dèyè l, kisa k nan may li, kisa l panse menm menm. Kòman l konprann mwen t ap, èske se lanmou? Èske se kòmsi li konnen m tèlman renmen l, m ap aksepte sa, oubyen èske l te gen yon lòt bagay nan may li, l panse ki te ka avegle mwen? M t ap bezwen plis enfòmasyon pou m te konnen. But kòm se yon sijè, mwen menm, mwen pa konseye, tankou jan m di nou, mwen pa konseye moun an mesye an fè l ankenn mechanste. Mwen konnen sa l fè a, li pa pwòp, paske si w gon mari, no matter what happen, si w pa ka avè l ankò, kite l, men pa twonpe l. Mwen, Fayda, jan w ye a konsa, mwen against enfidelite. Men like I said, m ap redi li ankò, gason yo gen twòp bakòp. Mwen, nou konn ki remak. E m pa renmen kòmsi, paske se gason li ye, kòmsi pou m ta pran pou gason, m p ap pran pou gason. M te ka di, moun ki nan pozisyon an, tankou gason an, whatever gason an ki nan sitiyasyon an, ou te gentan antre fi an, ou pa te expect sa de li. Sa vrèman disappointing. Li vrèman deranje pou se sa li remèt. Men tankou moun ki di w ap kenbe l nan kay, w ap ba l lanmou, mwen sa gen, mwen sa fè sonnen serial killer. L ap rete, l ap tiye, l ap tiye fi an, l ap tiye tèt li. Yeah, mwen sonnen serial killer, mwen sonnen moun ki manipilatè. Ou ka vin, ou ka vin, ou te deja yon moun de byen, pa kite aksyon yon moun fè w vin yon move moun. Lage l kote l ye a. Mwen nou konn ki remak Si l pa gon moun Amerika li ka al jwenn, sa se li menm li gen chwa l pou l tounen Ayiti al fè pitit li, al jwenn mari li, oubyen, I'm pretty sure l ap jwenn yon moun, menm yon zanmi yon moun. Men m pa konseye moun nan ditou. Kenbe yon fi anndan kay ou. Mwen, remak mwen fè, yo toujou di. Farida, m ap mete w sou mute wi, Farida. Gad je fanm nan. Sa m fè la? M ap pale m tande vwa w tou. Non, m ap fè bas pou ou, sa w ap di a m ap fè bas pou ou, paske sa w di a vrè. Non, mwen, nou konn ki remak mwen fè. Wi, mwen pa konseye nou fè l sa, guys. I mean, whatever moun nan. Pa pèdi tan w. Paske ban m di w, w ap pandan 3, 4 mwa sa w ap fè, w ap pèdi tan w pou fè l mechanste, w ap prepare. Lavi p ap di w, ou ka mouri nan mitan wout la. Li menm tou l ka mouri nan mitan wout la. Antèman isi se yon pakèt bagay li ye. So, sa se yon lòt, sa se jis yon egzanp. We love, we love. Ou mèt ale wi moun nan, m ap tande w. Se pa mechanste. Okontrè, se yon planifikasyon pozitif e avèk anpil sajès. Ou konprann sa m di w? M pa vle kòmsi pou n konfonn bagay yo. Nòmalman, si e tiye m te tiye l, nou t ap wè m kriminèl. Ou pa konprann? Alò, papa timoun nan, si l Ayiti, l ap gen anvi wè pitit li. Si m mennen l, si m al nan vakans avè l. Sa m rele sijè. On moman w di se sijè, on moman w ap pale avèk on pakèt emosyon, kòmsi se, ou pa benyen wont non, nou pa fè moun pou ou non. Exactement, sa m di la la, wi. Sa se kad opinyon. Ou pa benyen wont, nou pa fè moun pou ou. Si se ou mèt di se ou, n ap anbrase w. Non, fò m di w, sa se kad opinyon, sa se opinyon pa m. Mwen menm sa m renmen an, mwen sa m renmen an. Ok. Talè, gad mi, talè, kite m elabore. Bon m di n, e fi nou ye, sa, wè sa pou n di a non, nou pa janm di l antanke fi. M doute de nou. M doute de nou. Nou pap pale la, e pou te di nou sa nou vle, sa w te vle nou di an. Hello beautiful. Ok, ou te fè on ti pase tou piti wi, ou pa fokis sou li, ou te sipoze ret fokis sou sa. Paske yon fi ki Paske n ap pede koupe m nan, nou te ban m opòtinite pou m kontinye pale. Jis kote a nou koupe w? Yo t ap koupe w Fafa. Wi, gad mi koupe m di, gad mi koupe m di wi. M pa ta wè sistèm bagay konsa. Ban m di n, mwen menm, m te fè on ti tande Jaloufou k t ap pale. Li te fè on ti parèt tou piti wi, m pa konnen si e pandan tout moun ap pran pawòl lan, sa vin echape l. Li te kòmanse byen elabore sou bit lan. Ban m di n, yon fi konnen l gen mari l aletranje k ap pran swen l bèl e byen. Ou pa konprann? Epi, li ka fè ti pa chat li kout manchèt nan dlo pa gen mak. M pa di l pa fè ti pa chat li. Mwen menm, m te ka fè ti pa chat mwen tou pandan m la bay fi l ye. Li ka gon sansasyon k ap degaje l pou yon lòt moun. Li la fè ti pa chat. Men kot kapòt lan ye? Pa gen planin? Li pa konn sa yo egziste? Antanke fi, mwen, nou pa janm touche pwen sa. Nou mechan wi, fi yo. E pa mwen k te di menm bagay sa w repete la? E sa l di w te touche l, men w pa ret sou li. Yo te tire w ladan l. Bon, èske m te ka kontinye pale? N ap pede koupe m. Èske m pa t di w sa? Men menm mwen menm ki mande nou 2 minit nou koupe m di konsa ke Bondye fè son gwosès li pote bay mesye a, bon sa pou di ki pa gen lòt maladi. Li te ka pot maladi, e vre. Wi. Bon mwen men sa m fè. Men remak mwen fè. M pale de tout sa. Mwen menm men Nou pa remak mwen prete fè. atansyon. Ou konnen anpil gason ayisyen men kijan yo fè konvèsasyon. Yo tande sa yo vle tande. Depi son fanm k ap pale, yo tande sa yo vle tande. Men depi son gason k ap pale, menm si gason se sotiz l ap di, l ap tande tout sa gason an di an. Mwen men remak mwen fè. Men quand une femme parle, se kòmsi nou toujou gen mantalite fanm pa ka egal avè nou, fanm pa ka kenbe pou fè konvèsasyon entèlijan avèk nou. Ou konprann? Kounye a se lè sa, depi fanm nan kòmanse pale, l ouvè bouch li, li di, ah, elle ose. Men remak Et moi, je ferme les oreilles. Men remak mwen fè. Ban m yon segond. Men remak mwen fè. Yo toujou di, kabrit toujou gade je mèt kay anvan l rantre. Fi a ka konn ki bègwè l gen nan men l, li konn ki kòkòy li gen nan men l. Li di, a depi m rive nenpòt pawòl m bay salopri a l ap pran. Epi that's it. Pase mwen, on nèg tankou m, on fi p ap vin pot tenten sa a ban mwen vre, pase konnen m ap eklate l. Se pa manti vre, sa ou byen di. Yo toujou di kabrit gade je mèt kay avan l rantre. Pase gon kalite nèg ki gen, li p ap fè l. Li p ap fè l. L ap ansent wi, men l ap kouri Li gen dwa pa sa, Glad. Non, l ap jete l wi. Oubyen li p ap fè l pou l al gwòs menm, paske si l konnen ke nèg la ap anvi li, li p ap fè l, paske si moun nan gentan antre l, moun nan ap antre l, li gen 3 mwa, sa vle di manzè te gentan konn pwosesis lan byen avan l te gwòs lan. Egzakteman. Wi. Sa vle di ke l te ka pwoteje tèt li. Li te di m pa t gwòs anvan, paske misye gentan ap fè m antre, paske m konnen bagay sa yo pa pran 3 mwa. Pa gen okenn peyi pou w antre madanm ou pou yo fè l antre nan 3 mwa. Wi. Sof si w gen dwa jwenn yon viza kòm yon fiyanse, y ap kite w antre pi vit. Men, wi, e malgre sa, w ap gen pwosesis, w ap konnen sa k ap pase. Sa vle di pandan tout moun nan ap aplike pou ou, ou konnen w pral vini, ou vini jwenn moun nan tou ansent, ou mechan. Ou se yon mechan, moun, fanm sa se yon dyab li ye, se yon kriminèl, se yon asasen. Faidra, li gen dwa tou se yon moun ki te pran ve maryaj la serye, for better for worse. Li konnen li te marye avèk mari l pou le meilleur et pour le pire. Li konnen mari l p ap kite l nan nenpòt sitiyasyon. Sa kapab wi. Sero. Bon, m ba nou vag. Pou le meilleur, Ban m al dòmi. Pou le meilleur, pour le pire, sa Ban m al dòmi. Guys, guys, talè, m pral desann vre, m p ap ka rete avè nou, m ap rete anba. Men kisa m ap di? Pou le meilleur et Nou an bagay pour le pire, pa gen li toujou jwèt. Ban m al dòmi. Glad, talè cheri, m pral remèt ou live la. Ou wè enfidelite, se toujou jwèt, se toujou plezi. Until li frape pòt lakay ou. Until se pòt kè w k ap kraze. Mwen menm, mwen toujou di sa. Men, nou wè jan l boule, lè li rive yon gason, Toujou preche menm mesaj la nan antouraj nou, avèk gason parèy nou. Paske w wè lavi, lavi pa gen shortcut. Menm moun sa nou wè n ap feel bad pou li an, nou pa konn konbyen twonpe l twonpe sou fi a. Nou pa konn konbyen fanm ki jete pitit pou li deja. Nou pa konn konbyen fi li fè lòt mechanste. Gen bagay se karma yo ye. Non, pa, bebe, fò w tande pou w ka bay repons. Li pa karma, cheri. Li pa karma. Kòman pa karma? Ou vin pran l kontresans. M pa pran l kontresans, bebe. Talè nan sa nèg la fè a, cheri. Ansanm avèk anpil moun nan live. Depi opinyon moun nan pa match avèk nou, nou dismiss li. Sa li yon ti jan derespektan. Ban m di w cheri. Ou pa konnen gen de moun ki konn fè yon mechanste. Ban m di w, ou wè menm gason sa, ann di s on sijè, pa vre? Ou pa konnen menm gason sa te gen yon fanm ki te renmen l tout bon, ki te ansent pou li, epi l te di li pa t bezwen fi sa, l te fè fi an jete pitit, epi fi sa w pote pitit sa ba li, sa se karma pa li. Fò nou understand gen bagay sa yo ki rive. Se pou nou toujou met nan tèt nou, mwen menm m ap, wè mwen menm m pa di bagay pa ka rive m non, men m ap fè efò pou m viv yon vi, lè yon bagay rive m, pou m pa di oh se sa m te fè avan yè a, oubyen se sa m te fè ane pase a. Like I said, nou wè lè se yon gason ki frape, nou tout blese. Trust me, mwen menm lè se yon sè m ki frape tou mwen blese. Bagay enfidelite li jwèt pou tout moun, lè se pa ou menm yo frape a. Bon li pa yon jwèt, li blese. Li enèvan vrèman vre pou yon moun ap fè sa, antre yon moun isi, sa koute kòb, gen defwa moun nan mal dòmi, mal manje, epi pou se sa w vin remèt li. Men m garanti nou si se yon gason ki te fè l, Kòm Fayde a di l pa konsa, m pap di sa, men m konnen anpil nan nou la t ap di madanm, nèg la dis, nèg la dat, ranje kò w, viv avèk mari w. Mwen menm sa m vle fè w konprann. Antouka, mwen m pa konseye yo fè l anyen, jis kite l lage l nan peyi a, swa li al chache yon fanmi li, li rete oubyen men. Ou antre vin yon nèg tou ansent? Sa anraje, l ta touye nèg la tou. Bon nap di sa guys, gen moun ki konn bò kote w la la, bò kote w la la. Mwen konnen gen gason madanm yo nan kay la, madanm yo fertile ka fè pitit. Yo still ap bay lòt fanm deyò gwòs wi. Cheating se cheating li ye no matter jan l fèt lan. We love, we love. Ale non map tande w. Bon m di w yon bagay. Wè kèlkeswa gason k fè yon pa chat, li ansent yon lòt fi, Si l wè l fè lòt, si w wè l fè lòt fi sa jete pitit lan li pa vle madanm li konnen, e paske li pa vle divizyon nan fwaye l. Natirèlman. Ah men mechanste sa ap swiv li tou wi. Ou pa kab di sa konsa, ou pa kab di sa konsa antanke fi. Ou pa konprann? Si Non, pa di m sa pou m di antanke fi cheri. Opinyon w pou ou, opinyon m pou mwen. Pa di m sa pou m di antanke fi. Non, m pa kont li non. Kòmsi lè w pale de kama li pa konsa. Egzakteman. Paske ou pa ka wè sa gason. Se la m te vle rive a brother. Ou pa ka wè gason fè yon bagay pou fè l tou. An kòmsi ou pa ka wè gason fè yon bagay. Se pa fè l tou non. Moun nan ki fè misyon sa, gen dwa li pa t janm te nan may li panse l t ap fè. Kijan nou konprann karma mache? E pa moun ou blese a ki pral blese w ankò non. E ban m di w, ou konn kòman m te ka aksepte sa w fè a? Si fi m ansent sou madanm mwen an, m kite l fè pitit lan. La ou ka aji konsa. Exactement. E la m te vle rive a. Thank you my brother. Ok, bon kòm e opinyon m pa ka kont li, ann ale, ou wè sa m di w? Non nou ka kont li. M konnen gason ayisyen depi wè nou nan live TikTok se pawòl nou ki pou pase. Se pa vre manmi. Nou jis vle fè w wè. Kite bouzen, kite kourè de jip. Se pa vre manmi, m pa dakò lè w di sa. Lè nou jwenn kou yo pou nou pa vle touye tèt nou. M pa dakò lè w di nou pa vle kite opinyon moun pase a. Nou jis vle fè w konprann se pa menm bagay. Se sa nou vle fè w konprann. Mesye a te gen dwa, talè, mesye a li menm te gen dwa te gen yon fi li te ansent li fè l jete timoun nan. Li menm li fon mwayen li pa vin deranje dam nan. Li pa vin deranje fwaye a. Li menm la al pran pa l la, l vin pote yon chay, yon lòt sanzave, li vin pote bay mari anndan kay la. Sa pa gen kama ladan l. Paske sa nèg la te fè a pa deranje, pa deranje fi a. Se sa m vle fè w konprann. Ban m di w, an nou kite sijè sa, paske men sa nou pa konprann. Gen diferan de lè se yon moun ou ofanse k ap remèt ou ofans ou fè l la, avèk lè se yon bagay ou te fè k ap swiv ou, li p ap vini nan jan ou ta vle l la, l ap vini nan nenpòt fason. Regardless si ou te fè yon moun jete yon pitit pou ou, ou pa t kenbe pitit lan, si kama w ap vini pou se yon kout pitit pou yo ba ou, oubyen pou se yon twonpe pou yo twonpe w tou, madanm ou rale yon nèg nan figi w, l ap bo avèk li, l ap vini nenpòt fason. Li pa oblije se moun ou ofanse a ki remèt ou ofans lan back. Epi m pa konn moun nan tou, m se jis bay sa kòm yon sijesyon, nou twò dire sou li, m pa konn moun nan. Moun nan te kapab, mesye a kapab yon bon moun, li gen dwa se yon moun ki pa janm fè anyen ki mal, you know. Se te jis yon egzanp, ok? Jiskaprezan, pa gen nou youn ki konn moun nan. Nou jis ap guess, nou panse se David, n ap swiv toujou pou nou wè. Nou pa konn moun nan non. Men guys, m pa di, men sa, Mwen menm, sa m di an, mwen panse li fair. Li te gentan vini isi, pa vre? Wi. Ou te gentan gon vi avèk li. Fanmi moun nan konnen l nan men w. Mwen menm, mwen t ap lage l isi. M pa gen tan m ap pèdi, m ap ba l lanmou, ba l fake lanmou, moun nan ansent, bagay. Non. M pa t ap kapab tou. Depi m gade m wè se sa k fèt la, m pa bezwen l ankò, manman l, whatever, moun ki te konnen l te madanm mwen, m ap fè yo konnen madanm sa pa madanm mwen ankò. Ou konprann? M pa nan tann li vini pou m al soti avè l, al Sendomeng. Pou mwen, mwen twòp grimas. Pou mwen, m twò rankine ke m pa t ap pèmèt mwen pèdi tout tan sa. Gon moun kanmenm k ap di moun nan sa. Moun nan, gason an jis pa vle tande. Bon, Non, gen fi ki, gen moun ki pwofesyonèl wi, Fafa. Gen moun nan ki konn, lè l ap fè sa l ap fè a, li fè l byen. Men sa m di w, li konn egzakteman sa pou l di, cheri. Paske se li dans le besoin. Se li dans le besoin, l ap di tout sa pou l di, l ap fè tout sa pou l fè, pou l montre mari l ke se pa vre. Men gason, menm si se yon e manman l ki parèt, ki di fanm nan pa bon, l p ap tande manman. Men la gon bagay, nan ka sa, menm si l t ap bay tout pawòl pou l montre sa y ap di a e pa vre, men kounye a si w antre a vant, vant moute sa a kounye a la, ki eskiz ou pral bay? Wi, men kisa w pral di? E sa m bezwen konnen. Kisa w pral di, cheri? Yeah, kisa w pral di nan ka sa? Pa enève m non. Paske ou pa ta renmen pou pitit fin fèt w al fè pitit la mechanste, jis paske ou pa ka sipòte sa manman fè a, lage moun nan nan wout li. M t ap fè pasaj, m t ap fè pasaj. Mwen menm? M t ap fè tout bagay. Wi, m t ap fè pasaj tout bagay, wi. Oh, oh. Ou menm menm ou genlè pa gen kè, genlè se yon wòch ki nan plas kè w. Bon, mwen menm, jiska prezan, se nan TikTok misye ap pale, kòm se wikenn, misye ap brè, l ap bay blag. Ou t ap fè pasaj. Ki moun ki t ap gen kè sa? Kè sa, baz. Chak ou gade fi sa, ou t ap panse, ou t ap panse kòman ou t ap panche l nan backchat. Ou t ap anvi goumen, wi. Bon m gen plan m, epi kounya chak m gade. Anpil deba wi. Salut Josué kòman w ye? Bon, menm si. Salut ma belle, kòman w ye? Antouka madanm marye m desann wi, m te kontan moute avèw. Ok bébé d'amour. Ok, ok, e madam, m pa ka di bèl madam, m pa ka di lèd madam, m pa wè vizaj la. Love, love, love. Ou mèt di madam, it's ok, thank you. Ap enève m la non. We love, we love, kòm Kiyès k ap nève w la? Kiyès k ap nève w la? M prale. M prale wi. Mwen wi k anba live la k ap nève m. Oh. Dana. M prale. Mwen wè anba live la, ok. Byen, wi, sa byen. Oh, Dana, se pa yè, se pa jodi non. Kòman w ye? Josué, ou konnen m twò byen, wi, Josué. Kounya la, si m gon ti mennaj k ap siveye m, nou ap panse e mennaj mwen w te ye, wi. Tèt chaje. Mesye resan m yo, kòman nou ye? Ou la, brother, nou poze. N ap pran kou. Kòman w ye, bebe? Bon, ban m bay yon ti bagay la tann. Ok, brother. David di yon bagay, bagay la li bon, m avèk David 50-50. Men pou mwen menm, kisa m ap panse nan tèt pa m? Sa m ap panse nan tèt pa m, se pa fanm lè l vini a 3 mwa non, m ap panse depi kilè bagay mwen ap pran kou. Aww. Epi. W ap pale. E kounye a, men sa k nan tèt mwen ankò, chak lajan m voye, yo pral di mawozo a voye lajan, yo pral pran lajan. Sa David sa w di a bay seye depi lè l te rive a, m pa t ap kite l fè 2 semèn. M t ap voye l tounen bak. Menm rezidans la m pa t ap kite l tann non, nan bwat mèl la non. Menm wè l pa t ap wè l. M pa t ap gen kè menm, menm kanpe m pa t ap kanpe just pou m ta fè nan lanmou, pou m ta wè l, pou m ta fè, tankou pou di sa Bondye ban m nan li pral kanpe. Non. Mwen tankou m di nou, kòm se wikenn, David ap trip, l ap trip. Misye ap gen kouraj pou l fè bagay sa. David, sa lèd wi. Sa lèd wi. Zanmi. Tande, m ap, tande, wè jan fi an vini an? Fi an pi frajil ke mwen. Tande, ban m di sa m ap di a. M sonje m ale, m al Ayiti, lè sa se pandan m nan Delimat, pandan m nan Dèlma 33, 32, m nan Delimat, gen yon ti dam ki vini avèk tout mennaj li, epi yon lòt mennaj li Ozetazini, yo vin pran transfè. Cheri, mawozo a vre, kòb la la, nou pral byen pase aswè a. Ah, m p ap etone. Sa fèt tout tan. Mesye, m tèlman sezi. M tèlman sezi. M p ap etone. Non, lè sa m oblije pale. M di, mesye, jan nèg ap travay di nan snow, nan nèj, Ozetazini, nan New York, New Jersey. Malpwòpte, yo pa ka pran fanm Etazini, y al pran fanm Ayiti. Yeah, epi kounye a mwen menm pou m travay di pou m gen yon kòb, kounye a y ap trete m de mawozo. Sou tèt kòb mwen y ap trete m mawozo. Wi. Ou konprann? Sou tèt kòb mwen an. E cheri, se sa m ap di w lan, José, gen anpil moun ki pa konprann. Fanm sa yo, cheri, y ap di w egzakteman tout sa w vle tande. Wi. Y ap fè egzakteman tout sa w vle fè. Lòt nèg la ap sou vant yo, wi. Y ap di, cheri, m sonje w. Cheri, m pa santi m byen. Cheri, m sesi, cheri, m sela. Ok? Mesye, m ap ba nou ti konsèy. Pandan ke y ap di tout sa, e pandan ke ou jwenn yon fanm ki Etazini ansanm avè w, k ap pale anpil nan tèt ou paske l vle w fè mye, paske l wè ke w ka fè mye, li vle ankouraje mari l, li vle sipòte mari l. Non, se pa li yo bezwen, yo wè se, kòman w te rele ankò, Gladmy, kòman w te di ankò? Tanpri, souple, manman, depoze m atè. Kòman w te rele nou ankò? Kòman w te rele nou menm fanm k ap viv Etazini yo? Depoze m atè. Chòche. Oh, chòche yo, on pil chòche. Depoze m atè tou dousman. On pil chòche. Epi, mwen pa ka konprann chòche yo, vrèman vre, chòche yo pase anpil mizè. Chòche yo soufri anpil. Se ki vle di ke lè chòche yo rive nan relasyon avèk nou, chòche yo vle pran yon souf. Yo vle lage kò yo pou nou pran swen yo. Men nou pa ka pran swen yo paske nou pa vle gason. Anpil nan nou vle rete timoun piti. Se ki vle di ke wi, n ap enève. Ann ret nan sijè a. Jalou fou. Mesye, m ap tou di nou ti pawòl. Yeah, bro. Alo. Gade, m ap tou di nou ti pawòl. Ou wè ti pawòl sa m ap di nou an? That's it. Alo. Ou konnen, m gentan gen 2h16 la. Fò m al lage kò a. Ou konprann? M p ap ka rete twòp. Nou ka rete elabore. Men live sa, n ap fè l tounen yon emisyon. N ap planifye epi m gen lòt sijè. M gen lòt, m gen pi pike, wi, ou konprann? Ou genlè pran anpil kou. M gen pi pike, wi. Mèsi. Se pa menm moun nan k ap pale la, non. Lè m di w m gen pi pike a, papa. Pa met nan tèt ou e bagay fi senpleman, non. E sa k nan tèt nou? Lè m di w m gen an sijè fi a gason senpleman ki egziste, ki pi pike? M pa di sa, non. Oh, ou gentan di, oh, m genlè pran anpil kou. Sijè m vin avè l la, e pa pou mwen li ye non, frè m. Kòm m wè moun k ap fè live lan kiyès li ye, m vin ak yon sijè pou n ka debat li, ou konprann? Pou n ka debat li ansanm. Dakò. Ou konprann? Alo. Yeah. Alo. Yeah, alo. Wi. Bonswa, bonswa. Yeah, bon, talè, brother pa m. Ban m di nou ti pawòl, mesye. Wè fanm ki anba vant nou, pa kite okenn fanm long distans etire nou anba vant nou, non. Bon, pa gen anba vant nou menm. Nou konn ap kouri dèyè fanm. P ap janm gen anba vant, paske pa gen fanm ki pral pran w. Dana, nou konn kouri dèyè fanm long distans. Poutèt sa w di a, m ap fè w wè m met men sou ou. Sa w di a, m ap fè w wè w anba vant mwen. Se pa premye fwa w di l non, w di l sa plizyè fwa. Ou pa tande. Se pa premye fwa w di l sa. M ap di l lontan. Se pa premye fwa w di l. Pa okipe l. Tande, ban m di nou, paske wè ti sa, ti moun wè, moun ou wè ki anba vant ou a k ap pale anpil la. Gendwa se li menm Bondye te vle pou nou, pou l pale anpil, pou pye nou pa t kase demen. E, men kijan gason pa ka konprann? Gason konprann, ok, ok, David chéri. La plupart. Men kijan fanm ye? La femme, lè yon fanm pa renmen w, fanm nan pa care de ou, li pa gen anyen pou l di de ou. Tout sa w fè, je m'en fiche. Tout sa w fè, je m'en fous. Lè yon fanm ap pale nan tèt ou, m pa renmen fanm pale anpil nan. M pa renmen fanm k ap pale anpil nan. M pa renmen l vre. Men lè yon fanm ap pale, gen de fwa tou, lè gason pa prete atansyon, yo pa renmen fanm nan, chéri, mon amour, èske w ka retire fatra a, mete l deyò pou mwen, silteplè, bebe? Fi an pandan l di sa, l gentan lave asyèt yo. Lè l retounen, kounye a l ap pran kras nan senk yo pou l vote nan fatra, lè l gade l wè fatra a toujou plen. Di, cheri, pa bliye m te mande w retire fatra a met deyò pou mwen non, chouchou. Ou pa janm reponn li. L ale, kounye a l gentan siye tab la, li vide tout kras yo atè, l kòmanse bale. Li bale, kounye a l ranmase fatra yo, li pa ka mete l nan kach la paske toujou plen fatra. Di m, Gladmy, m pa t di w pou te pran fatra a pou mete deyò a pou mwen. M pa janm mande w yon bagay ou pa janm fè l pou mwen, se sèl bagay la m mande w. Ou chita la ou pa fè anyen, w ap gade yon televizyon, mwen m ap fè sesi, m ap netwaye, m ap fè manje, m ap fè lesiv, m ap fè tout bagay. Ou chita la, ou pa janm gen kouraj pou ta leve pou ta ede m. Ou p ap janm tande tout premyè fwa yo l di cheri, mon amour, sesi, sela, non. Se lè l kòmanse ranni gagann li an, se lè sa n ap tande l vrèman vre. L di, ou toujou ap pale anpil nan tèt mwen. Men w pa ka fè okenn ide ke lè w kòmanse prete atansyon avèk madanm ou. Mwen pral di w, wè, avan w kontinye. L ap redui sou pale anpil yo. Si se jan w di l la, la, l pale anpil, li gen rezon. Onètman, si se jan w di l la, li te gentan mande l sèvis yon premyè fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. M pale avè w, m pale avè w anpil. Mwen menm avè w nou pale anpil. Nou pale hors de TikTok. Talè, mwen di w. Ou se yon moun ki janti. Si se nan sans sa a, di yon fi fè pale anpil la, li gen rezon. Mwen, m kont lè y ap kreye yon bagay, yo mete yon pwoblèm kote k pa genyen nan. Kòmsi lè moun nan just ap imajine yon bagay, li pa poze kesyon epi l tonbe ap pale anpil la. Se sa m gen pwoblèm. Non, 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 Charlo, Charlo, ou pa ka jije pou di se mande, li menm lè sa l mande sajès. Fò w konprann se yon imen li ye. Fi an li menm li sot travay, li gentan sot travay, travay li, li vin lakay li, l ap netwaye kay li, l ap pran swen mari l, l ap pran swen pitit li. Se yon sèl bagay li mande mari an fè. Se yon sèl bagay li mande. E jiskaprezan, mesye nou la anba live lan, kisa fanm nan di la ki maledve, ki fè l parèt maledve ke resevwa l e di verite? Non, m byen di w wi. Si se nan sans sa l pale anpil, li gen rezon. Paske jiskaprezan, li pa di mari l fout, li pa di mari l merde, li pa di mari l sesi, li pa di mari l, li di konsa ke se yon sèl bagay l ap mande w, ou chita w ap gade yon televizyon, epi tou mwen m ap fè sesi, m ap fè sela, m ap fè sela. Bon, se sa sèlman, sèl diferans lan, m resevwa m. On ti kesyon. Men sajès nan sa osi, Ok. Ban m on ti kesyon, ban m on ti. Nou toujou ap chèche eskiz pou nou bay tèt nou, lè nou konnen ke nou antò, olye ke nou konnen ke nou antò, n ap di fanm nan maledve. E poutan, yon vrè gason ki tande sa m di an pa janm wè ke m fè maledve. Non, byen di w. Si e nan sans sa l fè w pale anpil, li gen rezon. Men si toutfwa, si se yon ti bagay m t ap gade ki enteresan, m di cheri, ban m on ti tan, m pa vle sa pase, ban m on ti tan. Èske w pral kontinye pale? Tande, ban m di yon ti pawòl. Èske se pa yon bon mari ki fè yon bon fanm? Se pa yon bon fanm ki fè yon bon mari? Natirèlman. Ok, nan sans sa, ban m di w. Si madanm nan yon bon madanm, pa gen yon jan l ap pale a mari a, mari a p ap konprann li. E pa gen yon jan, si se mari a konnen li gen yon bon madanm, pa gen yon jan l ap pale a madanm nan, madanm nan p ap konprann li. Paske nou tout, lè de konprann lòt anndan, Voilà. Se pa gen bagay ki wè, m wè sa m wè m ka fè l, m ka fè l. Paske lè w nan kay la, madanm nan li pa yon esklav. Wi. Voilà. E si gen yon bagay ki pou fèt nan kay la, fòk nou toulède nou met men nou pou nou fè l. Exactement. Paske nou toulède n ap travay kif kif. Ou konprann? E gen gason k ap di l kareman, gen gason k ap di l konsa ke madanm m ap rantre, premye bagay m ap fè, m ap retire fatra a. Wi, men se sa. M ap retire fatra paske se sa sèlman m konnen m ka fè m fè kè l kontan lè l antre, li jwenn fatra epi tou li menm l ap bale, l ap fè rès bagay yo. Bon, gen de gason k ap jis pran bale, k ap netwaye. Mes amours, sa m ap di an mwen viv li. Mwen viv li avèk gason ke w viv anndan kay avèk moun nan. Pandan kay la plen avèk fatra, m chita, m chita, m gen timoun piti avè w. M ap gade tout kay la ki sal, m di m p ap netwaye. M di m p ap netwaye, m fè 2 jou anndan kay la sal vre wi. Paske pandan ke mwen menm mwen pral lekòl, mwen pral travay. M gon sèl grenn jou off pou 7 jou an. Ou konn sa ou konn sa k konn pase tou dèfwa? Dèfwa sa k konn pase tou. Nèg la konn ne deja pa renmen pwòpte tou. Wè se sa. Vwala. Vwala. Nèg la konn ne pa renmen Yeah, nèg la konn ne pa renmen pwòpte, sa vle di. Exactement. Ou pa pwòpte a pou li menm li pa li pa marye avèk yon mesye. Nèg sa netwaye kay la pase ti sè m nan. E sa fè lè w rive anndan kay la, kay la pwòp. Kay la pwòp. Li pa bezwen tann se ti sè m nan pou pran bale, li pa bezwen tann se ti sè m nan pou, e yo marye. Yo marye, l ap fè kòb li, fè gwo kòb. Yo rete nan gwo kay, yo rete nan bèl kay. Mwen menm, m pou kont mwen, ou konprann? Bon, li menm, li antre anndan kay li, cheri, l ap bale kay la, l ap pase mòp, li konn tout kote tout bagay ye anndan kay la. Madanm li pa la, l ap fè grocery shopping, l ap achte bagay mete la. Li konnen madanm li al travay, madanm li pa ka fè manje, li pa konn fè manje, l achte manje nan resto, pote pou pitit ki pa pou li, avèk madanm li, pou yo manje. Li konn ale nan 3 restoran diferan paske madanm nan vle yon bagay, pitit lan vle yon bagay, e li vle yon lòt bagay li menm. Se ki vle di ke yon gason konsa, yon gason ke sa, menm si w ta yon pi move fanm, w ap toujou ba l valè l, w ap toujou ba l respè l. Men pandan se tan w pral jwenn fanm. E nèg sa tèlman bon a sè m nan, li bon a nou tout. Men pandan se tan w pral jwenn gen fanm ki p ap konprann li. Se pa vre, poutan yo byen viv ansanm. Yo gen pwoblèm, non, pa gen moun ki pa gen lang, pa gen lang a pa mòde. Tande sa m di w la, Men li menm, se pa sè w la. Non, mwen menm m ap pale de li, fò m pale de sè m nan tou, paske sè m nan pran swen l tou. Pa etone w pral jwenn gen fanm k ap vin yon kalite gason tankou l, k ap toujou kreye yon pwoblèm. Wi, menm jan gason ki jwenn fanm tankou m yo toujou ap kreye pwoblèm. Dana, Dana tèlman bay lòl sou tèt li. Dana tèlman bay lòl sou tèt li. Oh my God. Alo, alo. Ah wè sa. Ok. Alo, Prisnel, kòman w ye cheri? Bonjou. Alo, bonjou, paske gentan 2 zè, pral fè 3 zè, vrèman. Minwi l fè. M salye nou tout. Non, kote li al fè 2 zè. Bon, moun nan di w 2 zè kon vini, minwi l fè. Baby, m bat li pou lè a. Mwen pa lè pa, men pou di kote li ye al fè tèl lè. Men lè sa m ap plis konprann. Se sa k fè m di l fè minwi an. Ah, ok. Anfen, kote w ye a. E pou l di nan peyi dyab l ap viv la, ok. Bless you. 2 zè kèlke minit la. Ok. M pa bezwen bless you lan, nèg Leyogàn. Kenbe bless you lan pou kont ou, lougawou. E Parèy mwen. Kòm yo aprann nou sa, yo di, yo aprann nou ke ou pa diskite opinyon. Natirèlman. Donk, ou pa diskite opinyon. Kòm moun pa vle hors du sujet, m t ap tann nou avèk atansyon, yon trè bèl deba, paske jodi a vrèman, se deja 24 desanm. Demen samdi ankò, se yon bèl jou ankò. Alò, e frè ki di, zanmi ki di l ap viv Chili a, mwen te, lè madam nan te di ke, e depi fi a, gen peyi, depi ou te viv avèk fi a nan kay, menm lòske timoun nan pa pou ou te asepte fi a ansent, timoun sa fèt nan men w. L ap pote non. Timoun sa ap pote non. Nòmalteman. Tande wi, l ap pote non. Nòmalteman. Mwen te di wi. Mwen menm kote m ap viv la Chili, si timoun nan fèt nan men w, ou marye avèk fi a, bon anfèt swa fi a vini, m pa konnen, li vini ansent jan nou t ap esplike a, sot Ayiti vini tou ansent, ou asepte li nan kay la, epi timoun sa fèt nan kay la, depi, bon dabò depi timoun nan fèt se pa nan kay la l ap fèt, l ap fèt lopital, depi timoun nan vin fèt lopital la, tout, y ap ba timoun nan menm kote a tout bagay li, ak de nesans timoun nan ap fèt nan lopital la, tout bagay ok, li pa menm jan avèk Ayiti. Fi sa, ok, kounye a ou di, sa se vi prive w, leta pa konnen si timoun sa pa pitit ou, sa e vi prive w li ye. Si fi a li menm li pa konn lwa peyi a, fi a gen dwa pran l nan men w. Si w di ok fi sa, ou p ap okipe timoun nan. Dja, e pandan fi a fè timoun sa, ok timoun nan pote non w. Fi a li menm, li pral denonse w nòmalman, epi kont ou y ap bloke kont ou nòmalman ke ou p ap ka fonksyone sou li, ou p ap okipe timoun sa. Leta peyi a, leta ap egzije w, l ap egzije w menm. Si w pa gen, ou pa gen yon prèv, kòmsi tanjib, kòm ki pou montre w, sa rele, sa nou rele yon prèv tanjib pou montre ke timoun sa pa pitit ou, ou pa fè ADN anyen. Ou konnen leta li menm, paske ou konnen pa gen yon moun ki ka pran yon bagay nan bouch. Men se sa pou l di pou l fè. Misye di l ap ret tann mwa. L ap ret tann mwa, l ap sesi, l ap sela. Ekoute byen, timoun nan gen yon laj tou pou fè ADN, pou fè ADN pou li tou. Ok? Donk se apati de ADN timoun sa a, ok, aprè yon jijman, epi sa se yon pwosesis li ye tou, gen yon jijman k ap fèt. Lè sa a, ou kapab renonse ke timoun sa a pa pitit ou. Men dan le ka kontrè, ou asepte fi sa a. Ok, kòm madanm ou, l ap viv nan kay, jan misye esplike l la, jan l di l la. Yeah. Ok? Jan l esplike l la. Ou asepte fanm sa kòm madanm ou, l ap viv ansanm avèk ou, ou pran swen l, ou di w ba l, ou fè sèks ansanm, ou ba l back shot. Monchè, mon frè, bon kote m ap viv la, ok, peyi m ap viv la, misye di, misye, alò frè a di m, se manti, li ap viv Chili. Mwen menm, m ap viv Chili. Gen 13 ans. Ou la?